much, man. Kòmsi gen bagay m pa ka jere, man. Moun nan bezwen. Ou konn kòb mwen bay dan liberal konsa? Non, Jedla, Jedla m konprann sa, m konn sa m wè. Depi w wè m pou m vin mande w bagay, se ke m gen bagay pou w tou. Sa w gen pou mwen konsa? Ou pa ka konprann mwen? Ou vin a machandiz? Ah, mwen, m bay machandiz sou mwen la, ou konn jan bagay yo ye, ou konnen nan moman la machandiz pa ka pouf. Ou pwoche twò pre m monchè. Non, m gon zen pou ou baz. Anben pale non. Nèg yo, èske w pa sonje nèg yo? Ki nèg sa? Sondji. Nèg ki dwo yo. M konnen. Oh, misye vin kote m nan baz. Li pa di se pa di de ou non. Men m di misye ou move tou. Ou konnen m ap pran pou ou baz. Non men Jedla fò asire m ke m ap jwenn mwayen an mwen. Si w gen pawòl. Non, fò asire m byen ke m ap jwenn mwayen, m pa fin pale nan lib non. Paske vi m ap met an je si m al di w sa dayè nèg yo deja pè w. Nèg yo e mawon y ap mawon pou ou baz. Sa vle di m gentan pral ba w yon avantaj sou nèg yo. Ou pa bezwen pale. Oh, hey, Jedla. Mwen m toujou di nèg yo sa, m di nèg yo e bon nèg ou ye. Tout sa w tande k ap pase a la, se nèg yo k antò. Pa vin zòzò. Sa w ap di m nan tout di m. Enben m ap pale baz. Enben pale non. Sondji di l ap kite vil la. Li menm a lòt nèg la. Pa Sondji non. Ou wè kiyès, de kiyès m ap pale wi? M wè kiyès wi. Nèg yo di y ap kite vil la. Si w pa veye, nèg yo ka tire w baz. Bon pawòl w ap di la. Oh, oh, bon bèf. Pa fè bagay m fann tèt ou tou non. Non, oh, Wè lajan m ap ba ou a, ou konn kijan m fè l deja. Non, enben m pap twò rete non Jedla. Se sa m te vin ba ou, ou konnen mwen m se yon nèg serye m ye. Ou fin pale? Non, m dèyè w Enben lage pye w non. Enben ok Jedla, m ale. Anpil respè. Yeah. Yeah, ou saj wi. A janm nan. A janm nan. Sa. M poko konn ak kiyès yon afè la vre. Ak kòb mwen nèg yo ap lage pye yo de bal tèt byen rapid. E m pap menm rete la non, m ap tou lage pye m paske fò m al pran machin. Se kot H mwen te vini. Kot H? Wi. Mesye, se ou ki te la avan yè la? Avan yè? Non. H te gon moun avè l la? Oh non, yon zanmi l, yon kondisip li, m panse se te ou menm ki te la ansanm avè l la. Ou konnen, se jèn li ye, lè l nan chanm li, m pa oblije al fokis pou m wè kiyès ki ansanm avè l. M konprann sa w di a. Dakò? Wi, dakò. Genlè sa ba w pwoblèm? Non, li pa ban m pwoblèm non. M ta swete sa pa deranje w paske mennaj ou gen dwa pou l gen zanmi, ou lib, li lib, nou pa ka kòmsi youn kwense lòt non, fòk nou gen dyalòg, lanmou wè nan relasyon se dyalòg, tout bagay lan se dyalòg, kwè mennaj ou, mennaj ou kwè nan ou, epi sèt. M konprann sa w di a. Se pa di mennaj mwen ka gen mennaj, kwè nan tèt ou, kwè nan mennaj ou. Wi, m kwè ladan l, men sa w di a pa deranje m non. Ou ka di m li pa deranje w paske m pa anndan w. M ka wè sa pa deyò li pa deranje w epoutan anndan li deranje w. Non, li pa deranje m. Si l te deranje m, m t ap di w. Li ka vrèman deranje w pa vle di sa. Non, si l te deranje m, m t ap di w. M ta swete sa. Dakò. Apre sa, an pasan, sa w regle menm? M pa regle anyen non. Kòman w ap bouje a lekòl la nan moman la? Pou m byen di w, ou konnen akoz pwoblèm ensekirite, nou pa twò kòmsi twò fokis avèk lekòl la, sof ke nou toujou travay, tout sa. Ok, m konprann. Wi bèl manman, e jan w ye cheri? Konnen, ah m anfòm, ou konnen m anfòm bò nan zòn nan la, ou konnen. nan sans mwen anpil. E vre. Yes. Kijan w rele menm? Poukisa w bezwen non m? Ah baby, m jis bezwen non w pou lè m wè w, pou m ap rele w, m ap big up ou. Ok, Tami. Tami, mwen menm se Slick. Ok. Ok cheri. Bon m di w, ah, twòp bagay, paske m wè si m, bon m di w m te ka avè w. M renmen sans ou anpil, baby. Yeah. Ok, sèl mwen te ka di m. Oh wi, bon kisa m pral di w ankò? Non, m renmen sans ou bagay, men kòmsi men m gentan wè, ou konprann, m gentan wè street, men m anvi fè yon ti street avè w, fonksyone avè w, fè bèl ti krèy avè w, ou konprann. M ap bay, ou konprann sa m di w lan cheri? Sa k rele krèy la? Ebyen se sa, fòk ou toujou fokis menm lè ou poko ale, lè ou fò w fè ti travay lakay ou avèk kondisip ou yo, oubyen yon moun ki nan pi haut niveau pase w lakay ou. Paske ensekirite a vrèman ap bay pwoblèm, men kanmenm n ap kontwole pou n wè kòman sitiyasyon an ap ye nan jou k ap vini yo, paske bagay la pa ka rete konsa. M pa konn si w konprann non. Wi, m konprann wi, manmi. E apre sa, kòman fanmi yo ye? Tout moun trè byen gras a Dye, e bò kote pa w? Byen, ak Jezi. Ok. M kontan rekonèt ou wi. Mwen menm tou. Mesye? Wi. M byen kontan rekonèt ou. Kòm ou di m se mennaj H. Men H. Ou se pitit mwen. Wi, men H pa di sa? Non, H pa di m si l gen mennaj. Ok. Ebyen, m pa rete non, m te rantre la pou m wè li. Kòm m pa jwenn li. Ebyen, ok. Dakò. Dakò, ma chérie. Krèy bebe, krèy! Ou konn sa k krèy la manman? M pa konnen. Sa di yon ansanm de moun k ap fè yon aktivite. Ki aktivite? Aktivite, aktivite nòmal, yon aktivite, ou konprann? Tout moun nan sans yo, tout moun nan vibe yo. M poko janm ka konprann sa w ap di la. Kòman w fè pa konprann cheri? A di. Vin dirèk ansanm avè m. Kijan m ye dirèk la? A di m anvi fonksyone, bay, shit. M pa konnen kòman m ta di sa non. Ok. Èske w wè m sanble a moun krèy? Non, m pa di sa manman, men shit. Non, e sa w vle di? Jan rèd la menm, m wè sa menm. Non cheri, m pa jan de moun sa yo. Kòman sa bebe? Ou twonpe. Krèy la pa move moun non manman. Krèy la yon ansanm de moun k ap fè yon ti aktivite, chak moun nan vibe pa yo, chak moun nan sans pa yo bebe. Dezole. Kòman sa? Ou wè si m konnen pou sa w rele m la? Jamè m pa vin kote w. Ah manman, pa fè sa. Sa pou m pa fè a? Ti krèy ba. Epi men nou tou pale avè w tande. Manman, sa w ap fè m la? Bèl bebe. Manman. Ki sa l fè m? Ou sa k pase mwen ti figi a fre. E vre kouzen? Anpil. Tèt chaje. Ou menm tou m wè w byen bèl wi. Wi. Dakò. Mwen gen anpil amelyorasyon fèt dat m pa wè w. Ou konnen m gen kèk aktivite m t al jere andeyò, sa k fè nou pa t kapab wè ansanm. So. Ah ok. Kòman w kite moun yo anba menm? Bon, moun yo la, m wè yo la, y ap gade. Ok. Monchè kouzen, m byen kontan w vin la. Paske depi dènyèman m te gen yon bagay ki t ap domine m. Donk m pa t vrèman jwenn moun pou m pale. Ou konnen papa m, m pa vrèman gen tan epi. Kòm m vin jwenn ou la, m panse m ka pale ansanm avè w, petèt ke ou ka ban m yon konsèy. Ou kapab pale ansanm avè m. Ok, donk, se yon jenòm ke m te rankontre pandan m te sou plas lan, men m t ap fè yon devwa. Epi li vin parèt. Men lè l te fenk parèt la, m t ap fè stil sou li, bagay, ou konnen fi. M pa t tèlman konn ba l bò pou l pale ansanm avè m. Pandan ke li parèt lan, epi m ap fè devwa a, epi m gen yon zanmi m ki te vin rele m. Lè zanmi m nan rele m nan, m pran apèl la, m al pale, m kite kaye a nan men jenòm nan. E aprè, lè m vini, mwen jwenn jenòm nan fè devwa pou mwen. Men, devwa lan, m te ka fè l wi, pandan m te vin kole, gen kèk fòmil m te vin bliye. Vwala ke li menm, toudenkou, epi m wè l fè devwa a. M te vrèman choke, m vrèman etone paske m pa t atann sa de li. M panse ke li te, tankou li pa t yon moun ki te fò lekòl, ki t al lekòl, bagay sa, ou konprann? Bon, li te vin kite nimewo l pou mwen. M pa konnen kisa w ka ban mwen kòm konsèy. Kisa w wè m ta fè? Yo Ash man, ou konnen frè, jan peyi a ye la papa, e ou k pou rantre tèt ou man. Petèt. Ok frè. Barbie yo ap fè m mache, m ka pa mache. E pa Barbie non man, ou gentan abitye avè yo deja frè. So, pou jan deyò a ye a la baz, deyò a pyèj anpil. Bon, mwen menm m gentan rantre tèt mwen. M pa di si m jwenn yon ti pa chat, m pap fè l non frè. Ah, w ap vini. E pa m ap vini. W ap vini. Non, e reyalite a ye frè. Konsa. Hein? Kilè w te bon konseye konsa? Gade istwa misye. M te byen bezwen w tou. Ou rive a tan, ou rive a tan. Sa k pase, sa k pase? Yo. Ban m fè yon chita la frè. Mwen vin non. Nèg yo fre. Ah, wi, sa tri pou menm. Sa k pase? Yo, mwen pa menm di w. Mwen gon bagay pou di w, gon bagay pou di w. Men kòmanse. Kòm yo vin kote m. Ou pa sonje plan nou an? M sonje tout bagay. Oh, an pasan, sa ki pase? Byen pase, kouzen, byen pase. Sa manzè te fè aprè? Rive lakay manzè yo, gen de plan. Toulède pase lou. Men, ou konnen m gon ti pwogram, yon ti bagay pisin. Pa la manzè vre. Fòk nou twa la. Se te ka pa la. Bon, m di fòk nou twa la, nou la, nou twa la nèt. San sa pa ka pa la. Mesye H, ou sonje m fenk sot di w. Ou pa ka pa la, m vle rantre tèt mwen wa. Ou vin rantre tèt ou a. Ok, nan, ok, w ap sòti tèt ou aprè sa w a rantre l ankò, baz. Avan tou, ki jan de moun medam sa yo ye? Pwoblèm nan sa ye. Yo. M p ap ba w manti, men ki jan sa te pase. Misye, m te fè yon kou a misye. Ou konnen m konn jere ti kou m byen, bagay. M fè yon kou a misye. An e ti elèv men, ou oblije bay. Yo. M fè yon kou a misye. Pou rekonpanse sa, misye gen la fè yon sòti avèk mennaj li. Men mwen menm li mande pou m la tou. A di mwen m ap tou sòti a ti babi m tou, wè sa m ap di w la. E gad la frè, si misye ap sòti a mennaj ou menm a ti babi w, m pa oblije la non men m pral de menm de pye m mwen menm. Kisa w te ka ban mwen kòm konsèy nan ka sa kouzen? Konsèy ke m te ka ba ou, si w gen santiman pou moun nan, e moun nan gen santiman pou ou, bon m pa vle di w wi, pou sa l pote w yon echèk nan lavi w pi devan. Se ou menm kapab degaje konsyans ou ansanm avèk moun nan. Sa vle di la m ka rele l? Wi, ou ka rele l, ou fè ti pale ansanm avèk li, mande l kijan l ye, kòman l ap. Wi, m ta anvi fè sa wi, men m pa vle kòmsi pou l ta vin reyaji jan m te konn reyaji ansanm avè l la, paske m te konn ap minimize l, ap fè stil sou li. M pa konn kòman. Bon, m pa panse ke sa ap rive konsa. Eseye rele l, fè ti pale ansanm avèk li pou wè. Epi ok, depi w di m. Ok. Franchman kouzen m te byen kontan vizit la wi. Mwen menm tou. Paske m pa t pa gen zanmi, m pa gen moun pou m te rakonte sa, donk ou vin la. Ok. Donk genlè e Bondye ki te voye w la. M degaje konsyans mwen. Ok, dakò. Ti m ka pa jere youn pou ou. Konbyen w vle? De oubyen twa? Ou konnen m gen madanm, m gen pitit, men fò m jere bagay sa yo tou. Yo pa pral nan pisin nan non. M pa di sa jiska prezan, e si yon moun just wè l epi e zanmi l li ye. Baz, nou pa, ou konn kijan n ka jere sa baz deja. Nou gen plan pou sa. Monchè. Madanm moun pral fè yon plan pou li epi tou l kraze tèt madanm moun. Misye pa konprann bagay yo non. Yo. Madanm ou ka wè w, madanm ou pa wè se ou. Ou pa wè kote ou pran la non freo. Non, lè m konn jwe a elèv mwen, m konn jwe a. Li gentan konnen depi e de fanm li pale. Sa pa sa, ki bò n ap jere sa? Ou poko konn ki bò n ap jere mizik la. Poko konnen, kouzen. E sa k ap kraze may mwen. Fò ou di misye tou, m frekan, m pa an afè ale di k pa gen vizaj non, apa. Mwen, zorèy di wa. Ah, ou konn pa m yo deja. Ou konnen konsa m fonksyone menm. Se konsa vi a ye wa. Gen de prestans ou gentan genyen fò wè w. De fanm nan lèd li ban m kè plen freo. Gade misye. Sa m di w la. Ebyen ok, ti mesye. M klè avè w. Sa di si gon on fanm ki lèd epi gade anba l konsa, gade non. Nou mèt lèd. Ou pa rezi yo, ou fè Sa rele kò. Nou mèt lèd. Madanm nou pa janm lèd. Prensip wi. Pawòl. Lèd la ka sòti bò kote nou. Men depi l sòti bò kote fanm nan, n fache. Non, lèd la se yon Kòmanse fè lè m rantre lakay mwen tou wi. A lè sa yo m pa twò renmen li. Mwen menm se madanm mwen. Depi lè l fin gen ti pitit la, Ah monchè, ou gon lòt prestans, ou gon lòt prestans monchè, pa fè sa. Fò w eseye antre tèt ou. Ebyen, w ap tou vole oubyen nan bay? Ebyen, ou wè m t ap desann. Kontinye desann mwen freo. Gon ti dam anlè a men m pa rayi l menm non. Ah nou tou lè de leve. M ap fè anlè a, m ap fè anlè a ou lwen menm. Pa gen danje non frè. Yo, an pasan m pa konn non non men. Ah ou mèt rele m Marc freo. Ebyen, m se yon Lucas menm, yon gwo Lucas, ou konprann? Ok, ok. Pa gen danje non ti mesye, m vole. Ale, degaje, degaje. Ok. H, yo, ou pa janm vini nan menm. Dat m ap tann. Ok. Fè m fè, m ap tann sa anpil tan la. Kòrèk. Sot lwen la, sa gen la? Sa k pase menm? Ou wè m. Zanmi w lan pa konn di bonswa li menm. M tèlman prese la baby, eskize m. Baby menm? Sa k pase, sa k pase? Tann dat sa menm. Tann dat sa. M gon gwo pwoblèm la. Yo pou di m pwoblèm ou fè tèt mwen. Tande, tande, tande. Paske m gentan konnen ou menm ou pa jwe devan lajan. Sa m ap di w la? Ban m di w. Men ki pwoblèm ki gen la. Ou konnen e 20 mil ou te di m? Hey! Madanm, e zen m vin ba w la, genlè sa w ap soti la. Sa w pral soti la kisa? Ah, enben m ap kite soti a ban m zen an piti. Ann kanpe la. Ban m zen an. Ou konn, se sou plas mwen konn chita. Ok, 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 mwen ki plas. M rankontre yon bèl ti gason, wòch madanm. Pa bezwen di m piti. Pa ti bèl ti gason non. M tèlman atire pa bote ti gason an pitit. Nèg sa fòk li mennaj mwen kanmenm. Ou gentan pale avè l? Pa pale avè l. M gentan di nèg la m renmen l otomatik. Ou konnen m pa pale. Fè m sezi. Nèg sa ap mari m kanmenm. M pa menm di mennaj non, mari m. Kòman l rele?